Wè. Salam alaikum. IFM 96.5, Haiti's home for the best dancehall, hip hop, and reggae. So, m ap montre moun yo an Ayiti pa gen danje jan yo di gen danje a. Ou konprann? Nou gon bon ti peyi konsa, poukisa nou pa ka antann nou? Alò bon ti peyi. Wè sa se wout airport. This is the airport. There. It's over there. See, I'm showing the people my country. So, m ta renmen touris revin vizite Ayiti ankò. Paske gen anpil vye imaj k ap pwojte de Ayiti. Konprann? Sa se Ayiti. This is Haiti. Se la m soti. Konprann? M pa vle moun yo ap di Ayiti sal, Ayiti lèd, Ayiti pa gen sekirite. Se pa vre. Gade mwen menm, m pa gen sekirite. I don't have anyone with me, any bodyguard, you know? So I'm just chilling in my country, you know what I mean? I'm just with my little cousin, you know? So moun k ap di Ayiti pa gen sekirite a, e pa vre. Se pa vre, m p ap dakò l. Ou konprann? Sispann pwojte vye imaj apwopo de peyi a. Ou konprann? Paske m t ap vini avèk anpil moun, yo di non, yo p ap al Ayiti paske Ayiti gen anpil pwoblèm, gen moun k ap tire moun, gen moun k ap tire moun nan lari, se pa vre. Ou konprann? Sa fèt, men li fèt nan menm jan avèk tout kote nan mond lan, Azèbadjan, Polòy, Tiki, tout kote sa yo fè sa tou. So, yo pa vann kote negativite a, yo pa vann li, yo jis vann pozitivite a. So, fè moun vin vizite peyi yo, fè moun gen anvi tounen nan peyi yo. Tout kote gen ensekirite, pa sèlman Ayiti ki gen ensekirite, tout kote nan lemonn gen ensekirite, ou konprann? Donk, jan m di nou an, sispann pwojte vye comment, sispann pwojte vye imaj sou peyi a, ou konprann? Paske nou gen yon bon ti peyi konsa. Donk, se vre gen move jesyon, e menm jan nan tout peyi, sa ka rive gen yon bagay ki pa ale dwat, men se pa kite peyi a ki enpòtan, ou konprann? Se rete nan peyi a, fè tout sa ke w gen pou fè, e ke pou nou gen yon chanjman, paske si ou menm ou ale, mwen menm si se pa t foutbòl, si vrèman se pa t foutbòl, se pa t, si Ayiti te gen yon klèb kòmsi ki te ka soutni baton vyeyès mwen, oubyen ki te ka reponn a bezwen mwen, of course m t ap ret nan peyi m. Ou konprann? M pa ta pral jwe 90 minit nan yon fredi, konbyen degre, ou konprann? M konn ap jwe la bouch mwen ap fè m mal tèlman m pa ka pale, tèlman fredi a di. M pa ka menm manyen zòrèy mwen, ou konprann sa m ap di w? Donk, gade yon bon ti solèy, ou konprann? Gade yon bon ti konsa, pou n ap pwojte vye imaj, ou konprann? Pou n sal li plis ke jan l sal la, an se ki a trè a negativite. Donk, frè m yo, sè m yo, m ap di nou sa, m renmen nou anpil. E se nou menm ki fè m ye sa m ye jounen jodi a. Ou konprann? E ke lè m ap gade yon seri de bagay k ap pase sou entènèt, k ap di de Ayiti, e pa sèl mwen menm non, menm o pwen de vi de klèb mwen, lè tankou gon bagay k ap pwoche de Ayiti, m gon coach nan ekip mwen an ki toujou vini nan dèyè maten li di m, ah, poukisa w prale, poukisa w, èske w wè sa k ap pase de Ayiti? M di non, li di m konsa, men sa m te wè nan televizyon, men sa yo konprann, li mache di tout jwè yo sa, lè konsa m santi m wont men. Men, sa m ka fè, m pa ka fè anyen. Kote m ye a, m pa ka fè anyen. Se sa k fè m fè ti live sa, jis pou m montre nou jan peyi nou bèl. Nou tout se Ayisyen e ke poukisa nou pa ini nou, ou konprann? Paske m panse ke si nou fè yon, si nou gen yon inyon, nou ka fè anpil bagay, anpil bagay. Epi sipòte foutbòl, sipòte spò, paske le foot, c'est l'art du pays. Pa egzanp, lè w byen gade, monchè, fòk nou sipòte, fòk nou sipòte, ann di talan. Paske nou gen anpil talan nan peyi a, tankou m di nan yon entèvyou m te ye avèk Goal TV, m pa konn si nou konn Goal TV. M fè Goal TV konprann ke nou gen anpil talan ann Ayiti. Paske vrèman nou gen anpil talan, nou pa konprann sa, men nou gen anpil talan ann Ayiti, kèlkeswa se foutbòl, kèlkeswa se baskètbòl oubyen sa moun nan fè a, nou gen yon bann talan. Y ap poze m kesyon, èske mwen k pi fò ann Ayiti? M di non, m pa konn yon mèrd. Paske nou gen, m gen, ann Ayiti nou gen moun ki pi fò ke mwen. Men kote yo, yo pa gen ankadreman, y ap jwe nan lari. Tankou mwen menm m te konn ap jwe nan lari, m te konn ap jwe nan pousyè. M fè yo konprann sa. Ann Ayiti, nou genyen moun ki pi fò ke Donald Guerrier. E se vre. Lè w al sou plas Kanapevè, w al sou plas Kalbwa, w al sou plas Channmas, w ap wè yon seri de talan pur. Men yo pa jwenn ankadreman, yo pa fè yon karyè menm jan avè m. Menm jan ak Jeff Louis, menm jan avèk Belfòk Benfils, menm jan avèk Jean Sony Alcéna, menm jan avèk Sony Nordé, menm jan avèk Nazon, kòm Nazon jèn, l ap vini. Ou konprann? Yo pa fè yon karyè menm jan avèk lè moun konsa yo. Ou konprann? Sa mwen, m ap pale nou la, m te nan yon antrevi avèk Goal TV aprè Lig dè Chanpyon. Paske ou konnen yo te mete, Chelsea te afiche nan pankat li, L'Haïtien en Champions League, an anglè. Ou konprann? Yo te afiche l, m tradui l pou nou an fransè, pou moun ki pa konn pale anglè yo, pou yo ka konprann. E aprè m te vin gon yon Goal TV ki te vin fè yon antrevi avè m aprè gòl mwen fè, aprè pas gòl m te fè sou kònè kont Atlético Madrid. Yo di bon, e daprè sa ki di, e ke m se premye ayisyen ki jwe Lig dè Chanpyon, e èske ayisyen gen talan ankò aprè mwen? M di byen wi. Yo mande èske mwen pi fò? M di non, m pa pi fò. Moun ki pi fò pase m yo, yo pa jwe nan ankadreman, y ap jwe nan lari. Gras a frè m Pikenson, gras a Jean Marie Fritz Henry, Doktè Tatach, Philippe Vob, gran frè m Pikenson, ki te mennen mwen nan Vyolèt e ke ki te ban m yon chemen. Epi mwen menm m te travay ki fè m rive la. Tankou m te gen yon ti jèn ki te ekri m nan Instagram, Donald Guerrier, m konnen w te nan menm nivo avè nou, ou t ap jwe nan lari, nan pousyè avè nou, e ke w te arive jwe pwofesyonèl, ou arive siyen yon kontra pwofesyonèl, kòman sa fèt? Paske peyi a pa ofri anyen. M di, se pa peyi a pa ofri anyen non. Se ou k pou ofri tèt ou epi pou jwenn peyi a ofri w. Ann pran le ka mwen menm, si m pa t ofri tèt mwen, èske m t ap jwenn peyi a ofri m? Non, jamè. M ofri tèt mwen kisa l ye, m te travay trè, m te travay di, kèlkeswa nan klèb mwen Vyolèt ou seleksyon nasyonal, epi m vin jwenn kontra. La se mwen ki ofri tèt mwen. Aprè m vin jwenn peyi a ofri m. Sa vle di love fanatik yo avèk yon seri de bagay m vin jwenn back ke peyi a ofri m. Men avan, se mwen ki ofri tèt mwen. M di jèn nan se pa peyi a pa ofri w non, se sa w ap fè a dabò. Fòk ou gen amou pou li, fòk ou bay tout ou menm pou li. Ou konprann? Epi, aprè li di m, ok, m konprann ou, men ou konnen peyi a pa ofri m. M di, si w ap gade sou peyi a pa ofri w, ou p ap janm rive, se ou k pou ofri tèt ou, pou peyi a ofri w. M te nan yon diskisyon avèk yon jounalis ki fè m konprann poukisa mwen achte yon Porsche, m voye Ayiti e ke m p ap viv ann Ayiti, e bagay sa yo. M di, machin sa m voye ann Ayiti a, se pa pou m fè moun wè. Si m t ap fè moun wè, m t ap voye yon Lamborghini, m t ap voye yon Ferrari. Donk, machin sa m voye ann Ayiti a, machin sa se yon leson li ye pou jèn parèy mwen yo, kèlkeswa li nan nivo spò, kèlkeswa li nan nivo, nan nenpòt ki nivo li ye a, sa w ap fè a, fè l byen. Paske, ann Ayiti, nou gen anpil talan, men yo pa respekte talan yo. Yo pa sipòte talan. Paske mwen menm, m sonje mwen menm, m t ap jwe nan lari, jan m di nou, m t ap jwe nan pousyè. E m vin arive la jounen jodi a, se avèk anpil efò, anpil, anpil, anpil efò. Paske m sonje mwen menm m te konn ap manje mayi boukannen lè m te konn pral antrene. M te konn ap bwè chachè dlo. Lè sa yo te konn bay 10 dola ayisyen, 10 dola ayisyen an pou m soti Sonnonto nan Vyolèt, pou m ale Kanapevè, pou m al sot nan Sonnonto pou m al Kanapevè, m te gentan depanse nenpòt 7 dola ladan l. M rete 3 dola nan 3 dola pou m sere ladan pou m retounen nan antrenman. Lè konsa, lè m ap sot nan antrenman, lè m ap sot nan antrenman, m konn ap siveye chofè pou m fè plake nan mouda kamyonèt yo, epi lè m prèske rive, m vole m lage kò m atè pou m pa peye. Lè konsa, si yo te konn wè m te ka ban m nenpòt kout bagay, yo tiye m. Donk, m te gen yon rèv. Mwen di yo, machin sa m voye a, se yon leson pou jèn yo ki gen yon bagay y ap fè e ke pou yo pran nòt, pou yo pran leson, pou yo di, a, Donald te la, jounen jodi a men kote l ye. Jan m di w la, m di w m te konn ap plake nan mouda machin, se youn nan rezon ki fè m met machin sa la. Pou anpil jèn ki rekonèt mwen, ki wè m, pou yo di, a, m ta renmen konn tankou Donald Guerrier demen si Dye ve. Paske jan m di nou an, wè mwen menm, m pa kyè. Gen moun k ap ekri m, k ap di m, oh, yo, pou sa w fè pou seleksyon an, pou sa w fè nan foutbòl ayisyen an, ou jwe Lig dè Chanpyon pou nou, ou se youn nan meyè jwè aprè Manno Sanon. E kòman w fè pèp ayisyen pa ba w valè jan w ba w valè a? M di, valè a yon sèl kote l ye. Nan men nèg anlè a. An Tiki, an Polòy, m fè anpil bagay, m gen respè la. Sa ka rive Ayisyen pa ban m respè paske nul n'est prophète en son pays. Se pa sa ki pwoblèm mwen. M pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay m ap bat pou sa k ap vini aprè Donald Guerrier yo gen yon mach a swiv. Se sa ki enpòtan. Paske mwen menm, m sot Pòtapiman, m t ap jwe nan lari, m t ap jwe nan pousyè. Disiplin, detèminasyon fè m jwe Lig dè Chanpyon. Tande m byen sa m ap di a. M fyè de tèt mwen. M fyè ke m se Donald Guerrier. Pitit lamizè. M se pitit lamizè men m pa gen karaktè pla. Anpil mizè ki mennen m la jounen jodi a. Lè jèn ap mande m, kisa ki fè w detèmine konsa? Ou konn sa ki fè m detèmine nan match foutbòl mwen? Se lè m pral jwe yon seri de match, m foure pase m nan tèt mwen, dlo kouri nan je m, li motive m pou m avanse. Paske se kote m ye la a jounen jodi a, kote m te ye avan, se kote m ye la jounen jodi a e kote m vle rive, se sa ki fè m pwogrese. De 2013 a 2019, paske m resevwa plizyè mesaj moun k ap di o m nan dyab, moun k ap di o manman m dyab, sesi sesa fè m fè tout sa yo. Tout se egri yo ye, m pa gen pwoblèm. Kèlkeswa ou egri ou renmen m, mèsi. Ou bon, m pi renmen lè m gen moun ki egri de mwen. Se sa k ap fè m avanse. Ou konprann? Yo di se manman m ki gen dyab, yo di se nèg Okay m ye, se dyab m genyen. Mèsi, chèche dyab pa w. Mèsi. Paske mwen menm, se mwen menm sa m ap di nou, depi 2013 a jounen jodi a ki se 2019, si m te gen yon dyab, dyab la t ap gentan kouri kite m oubyen l t ap gentan manje m. Tout bagay la se Bondye. Se Bondye ki tout bagay la. Ou konprann? Donk, mèsi anpil. M te vle fè ti live sa pou nou. M te pale de peyi a tou. E m te pale de mwen menm jan anpil moun ap di se dyab la. Men si depi 2013 jiska no jou, m kwè dyab sa t ap gentan tiye m. Li t ap gentan ale deja. Enben, se Bondye ki konnen. Sa rele talan. Se pa dyab non, sa rele talan. Talan pa vann nan mache. Si talan te vann nan mache, te gen yon ti blan ki t ap, ki fèt nan peyi kote yo a, yo t ap pran l nan plas mwen. Yo pa t ap pran Donald Guerrier ti Ayisyen, jan yo toujou di l la. Ou konprann? Yo pa t ap pran l. Yo pa t ap pran Donald Guerrier. Paske paspò a, paspò ayisyen an, lè w wè mwen gade, mesye, lè w wè m ap vwayaje. Pa egzanp, lè se klèb mwen ta pral jwe Lig dè Chanpyon, ta pral jwe, bon, yon bagay ki te pase nan Koup d'Ewòp, lè sa n ta pral jwe avèk Chelsea, avèk Arsenal. Tout nèg ki gen paspò ewopeyen yo, yo fè yo ale, yo fè yo pase, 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 pase. Paspò ayisyen m nan, moun nan èpòt yo te kenbe l an dènye. Paske, m se ayisyen, paspò m nan pa valab pou yo. Pa gen manti nan sa zanmi, pa gen manti nan sa. Anpil moun ap di, oh m panse w te gen paspò diplomatik, m panse w te sesi. Si Yo ban m paspò diplomatik, mèsi. Yo pa ban mwen l, mèsi. Dayè, Bondye fè m gras, m ap viv. M gen mwayen pou m viv. Gras a depi m. Donk, se pou m montre w. Donk, m fè ti live sa a pou m te remèsye tout moun k ap sipòte Donald Guerrier. Kèlkeswa w ap sipòte Donald Guerrier, kèlkeswa w se fanatik Donald Guerrier ou pa fanatik Donald Guerrier, mèsi, kontinye sipòte spò, kontinye sipòte jenès la, kontinye sipòte sa k ap bon, sa ki pozitif, paske nan sa nou ye la jounen jodi a, nou pa ka fè bak ankò. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Donk, se te yon plezi. Mèsi. M avè nou jounen jodi a, epi n ap retounen pale ankò. Mèsi.